kaka ke tout moun konnen an, ke nou pa bezwen fè di l, ki se koz Petwokaribe a. Jan anpil moun di l kounye a la, nou pa ka di konsa kot kòb Petwokaribe a. Se ba nou kòb Petwokaribe a paske nou konn kote l ye deja. Men ann di ke gen anpil moun k ap di depi janvye a, li toujou ap kraze, kraze, kraze. E pa janm gen youn ki ka di repons konkrèt ki bay. Èske jodi a, nou menm sa pa ka di youn nan faktè ki ka anpeche nou kontinye avèk mouvman an? E nou p ap sispann, nou p ap sispann mache paske nòmalman, jan w konnen la, lè yon machin gon kote l rive, fò l kanpe. Sa vle di se nan objektif sa, menm si w wè toujou ap di lankèt se pouswiv, lankèt se pouswiv, nou panse on lè fòk nou leve sou nou. Sa vle di si nou menm nou rete anndan lakay nou, y ap touye nou, on lè kiyès sa. Paske jounalis yo kisa yo ye? Se yo ki vwa pèp la. Si yo tonbe tou, kounye a se sou pèp la y ap rive. Sa vle di ap toujou gen jounalis, moun ap toujou tonbe, kriminèl yo ap toujou la, gon lè pou yo tonbe. Sa vle di nou p ap sispann mache jiskobou, fòk nou jwenn jistis pou tout jounalis ki tonbe. Paske jodi a se li. Mwen menm, se mwen. Paske mwen menm koz Pétion Westfrid ap defann nan, m defann li tou. Mwen menm m ka chwazi fè komedi avè l. E pa gen anyen k di m pa sible. Jodi a la gen dwa se dènye entèvyou m ap bay. Èske w konprann? So, n ap di ti mesye kòb Petwo Karibe yo, y ap bay li. E mwen menm kounye a m konprann pèp ayisyen an, pèp ayisyen an kòmanse aji byen. Tout kote mesye sa yo, yo kòmanse ap mande yo kòb la, y al jwe foutbòl, y al nan bal. Tout kote ale y ap mande kòb la e n ap kontinye mande l bay kòb Petwo Karibe a. N ap di tout moun nan lari a sispann mande kot kòb Petwo Karibe a paske Kou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif bay kote l ye deja kounye a fòk yo bay kote kòb la. E nou gen lòt mouvman men nou pa nou poko ka veyikile kounye a la men nou p ap kanpe. Apre fineray la nou gen tout lòt mouvman e se si n ap jwenn jistis. E dat fineray la m poko genyen l, n ap fin pale avèk moun yo la men m kwè se nan semèn nan la. Ok? Vwala studio, se avèk okazyon an ke nou ap pale moun nan moun.